Frédéric, combien y a-t-il de cas dans la vie? Lavi gen plizyè ka. Ou gen Kalis. Très bien. Egzanp, Frédéric. Se ladann pè a met losti li bay tout moun losti. That's all right, Frédéric. Ou gen Kachiman. Nòmal, egzanp, Frédéric. Se ladann a kachiman yo fè ji. Good, Frédéric. Ou gen kamera. Nòmal. Se avè l yo pran pòz foto, ou wè foto w, figi w sou papye. Nice, Frédéric. Ou gen kawotchou. Egzanp, Frédéric. Se pye machin, lè l ap kouri, vrrrr. Good. Ou gen kayimit. Egzanp. Se avè l yo konn fè ji. Nòmal. Ou gen kalòt. Egzanp, Frédéric. Ou gen kalòt. Egzanp, Frédéric. Se avè l yo. Non, non. Sa pa ladan l. Non, sa pa ladan l. Al chache papa w, Frédéric. Al chache papa w. Oh. Non, non. Gen tout ka. Men ka sa pa ladan l. Oh. Oh. Mezanmi. Maso. Kouman w ye la, papa Pyè? Sa l ye? A? Papa Pyè. Paske depi Masèl ka deplase w pou l voye l deplase m nan kay la, l konn kò m tou pa bon. Se yon bagay ou fèk pa sa. Met chapo m la. Mete chapo w, Maso. Non. Ti bonòm nan, m poze w kesyon, papa Pyè. Ou pral tande. Frédéric! Ye mèt. Combien y a-t-il de cas dans la vie? Sa w di? Yon kesyon trè fasil. Gen tout ka. Hein? Gen ka maladi. Hein? Dan lavi gen plizyè ka. Gen ka maladi, gen ka lanmò, gen ka lapli ba w deyò, gen ka imid, gen ka chiman. Sa avè l yo fè ji. Gen kamera. Egzanp. A kamera, yo pran figi yo mete sou papye. A kachiman yo fè ji. Ou gen kalòt. Egzanp. M mande w egzanp, Frédéric. Kasav yo chita. Frédéric, se pa konsa pou jwe a grandèt. Bòs Masèl di w, ba l egzanp, pa sa. Men se pa ta gwosè kalòt sa pou ta bay bòs Masèl nan tèt li. Egzanp, yo mande m sou ka, wi. Se pou sa m pou do tèt la se m la siman, bòs Masèl. Nòmal, papa Pyè. An men Frédéric, fò m di w sa ou menm, on ti jan twò lonsè tande. Wi, papa. Maso, eskize m tande, Maso. Pa fòt ou. Pa fòt mwen, Maso. Se pa fòt ou. Wè. Se pa fòt ou. Se pa fòt ou. Tou sa menm si gade san mwen. Maso, eskize m, se ladrès m pa genyen, Maso. Se pa fòt ou. Egzanp. Mwen kanpe, Maso. Mande mèt la eskiz. Pa fòt ou. Mande mèt la eskiz, Malo. Mèt Masèl. Se pou mèt Masèl nou mande eskiz, wi. Mande mèt la eskiz. Maso, eskize m. Wè. Se pa fòt ou. Se pa fòt ou, papa Pyè. Se pa fòt ou. Mande mèt la eskiz. Eskiz wi, mèt. Se konsa pou mande eskiz la. Ou pa ta di bòs Masèl, mande eskiz m pa janm leve sou ou ankò. Pa fòt ou. Pa fòt ou. Bon, Maso, m prale tande. Sèl bagay, li mèt lakay, fò m regle sa avè w. Paske w pa an dwa pou w ap leve men w sou grandèt konsa. Moun la ba w leson, ou fèt pou mande l eskiz, ou pa janm leve men sou li ankò. Maso, eskize m. Pa fòt. Eskize m, tande, Maso. Se pa fòt. Ou konnen moun nan manke ladrès. Se pa fòt ou. Tande. Se pa fòt ou. Eskiz wi, mèt. Se pa sa sèlman, nou pa pyès. Pou kalkil la, nou pa konnen ladan l menm. A non. Maso, se sèl bagay m p ap pèmèt ou di. Ban mwen chapo m, tann mwen, paske sa fè. Non, sa m p ap pèmèt ou di l. Matèl, gade. M se granmoun, m pa ta fouti ap tolere timoun nan. Kalkil se sèl bagay Frédéric konn byen. Pase m gen dwa di w, m pa la, m voye Frédéric nan mache. Li kontwole tout kòb yo. Li pa janm fè erè. Frédéric, yon pye mango, mango a annik donnen. Frédéric voye je l anlè, li konn gentan konn konbyen mango k gen nan pye a. Se sèl bagay, li amaskire l. Mache ton mamit pitimi. Madanm nan annik met pitimi an nan mamit lan. Frédéric di m mamit pitimi an, se 14 grenn pitimi k ladan l. Lè m kwit pitimi an vre, m wè 14 grenn pitimi an ladan l. Alò pou kalkil la, la w pa. Menm. Non! Sa m te manti w? Bon, Marcel, m ap ban w kalkil, pa vre? Wi. Se ou k ap ba l leson? Wi. Ou di Frédéric pa konn kalkil. Anyen. Anyen. Marcel, 30 kòb chabon. 45 kòb biskwit. On pye lay pou 15. Tande? 10 kòb bè chalonè. 40 kòb swif bèf. On ti tomat ti Joslin pou 15. On grenn kawòt pou 10 kòb. Sa l ba ou? E goud edmi. Goud edmi l ba ou? Alò se ou menm sa, m ap pran ti lezany la pou m voye l vin pran leson nan men w. Ki jan? M pa byen bay li? Se pa sa l fè? Masèl, siye bouch ou atè, tande. Apati doujoudi, se nan men tonton Grasye pou m voye Frederick al pran leson. Se pa nan men w pou m voye l ankò. Alò, yon grenn tomat pou 15 la, wi, 45 kòb biskwit, 30 kòb chabon, 10 kòb bè chalonè, sa m te di li ankò a, yon pye powo pou 10, yon grenn tomat ti Joslin, sa l ba ou? Goud edmi. Goud edmi l ba ou? Anben Masèl, se yon soup biswit li ba ou, tande. Frederick, ann ale. Gade w menm k ap di timoun nan pa konnen anyen nan kalkil, menm ba w fè yon ti soup biswit, ou pa sa fè l. Pou m ba w tout bagay sa anpi lò, lè w kwit li, se yon goud edmi ou jwenn nan chodyè a, se yon soup biswit li fout genyen, sangwen.